Salut tout moun, kòman nou ye? M ap vini sou platfòm pa w la, Depoze Show! Mezanmi, kòm dabitid, nou konn jan n konn fè l deja. Men, jodi a n p ap fè l konsa non, n ap fè l yon lòt jan. N ap trip, enjoy ansanm. Pa bliye, nou gen Kola Keza Loufa nan kay la avè nou la. Konnen m dou. Konnen m dou. Nèg gen isi e de chantè pale. Yo, misye vini pou l reponn de seri de kesyon n ap poze yo. Jan n poze yo a, mwen se misye ap pran le swen pou l reponn yo. Kola 15, fon ti pale non, m pa bezwen di pli ba non, wè fon ti pale a moun yo. Konnen, konnen m dou. Wi, m la m poze. M poze nan depoze, ou konnen m dou. Misye sèl nèg k ap bwè yon ji ki sou ladan l. Non non gadon sezisman. M pa bezwen di ankò. Konnen m dou. Yo, kesyon gen pou jodi a menn. Si yo ta ba w 50 mil dola pou kase ponyèt youn nan zanmi w yo, èske w t ap fè kòb sa? 50 wi. Zanmi sa a, m ta di l retire l, m kase men an sèk. Pwoblèm yo miltip. Konnen, konnen m di w. A vle di lè w t ap fè kòb la? Wi. Ok. M gen yon dezyèm kesyon. Si Mendel ta la, sou kabann, yon kabann, epi Izo sou kabann nan, kiyès ou t ap bay do? Kiyès m t ap bay do m? Mendel s on masisi. Izo s on bandi. Ban m wè. M t ap di Izo konsa desann, desann. Kiyès ou t ap bay do w? Do m? Izo monchè bon. Ou banm pran w la. Izo e bandi l ye, aprè m mache ban mwen menm konnen w li m di w. Mezanmi, jen wè bagay la, e konsa l ye. Ok. N ap chèche, n ap poze lòt kesyon. Si mennaj ou twonpe w pou 20 mil dola, e vini l ba w 15 mil ladan l, èske w t ap padone l? Si m t ap fè kisa? Si w t ap padone l. Pou l vin ak 20 mil dola ban mwen? Li twonpe w pou 20 mil dola, l ba w 15 mil, li pran 5 mil. Humm fanm sa e pi bon fanm ki te ka gen, m ta di l tounen ankò. Konnen si l pa t tounen m t ap bat l anpil. Men sèl bagay fò konnen, lè fi a fè yon bagay ki pa bon aksepte l. Aprè sa lè bagay la pi grav fò aksepte l avè l. La pa gen kesyon de pa bon, 20 mil lan m konnen, ou konnen, 20 mil wi m konnen machin, swèg tout bagay, ou konnen, Se misye k ap reponn kesyon, li reponn yo jan l vle mezanmi. Ok, kesyon m gen pou ou ankò menm. Kòman m di w? E lakay ou pran dife, ou gen yon sak lajan ladan l, premye pitit ou ladan l, epi manman w nan kay la, kiyès ou t ap sove M t ap pran tout. Pinga pa di cho bay ti nèg la non. Ki yon grenn ou gen pou posibilite pou sove yon grenn? Mwen, si ti nwa fè nou kouri konnen m di w, m t ap pran, m t ap pran sa ki enpòtan. Sa ki enpòtan, men kiyès ki pi enpòtan nan tout la? Sa ki enpòtan, bon mwen. Ou di m kiyès? Yon sak lajan, premye pitit ou, epi manman w. M t ap pran lajan rezon paske manman m gentan mouri depi nan dan Divalye kote l prezidan konn ap kouri a bat bann machwè lè fini tou e m pa gen pitit, m t ap pran lajan. Ti John koupe sa a mwen tanpri. A di lajan pi enpòtan ke pitit ou. Non mwen m pa gen pitit, manman m gentan mouri depi sou prezidan bann machwè sa vle di m t ap pran lajan. Ou konnen, konnen m di w. Ok, pa gen pwoblèm. Dènye kesyon pou n fini. Wi. E Yon vòlè ba w yon zam, li di w swa ke ou tire manman w oubyen ou tire tèt ou, kiyès w ap tire anndan an? Humm! Yon vòlè ban m yon zam li di m fè kisa? Tiye manman w oubyen tiye tèt ou. Pou m tiye manman m oubyen m tiye tèt mwen? Fò vòlè a ta gen pwen m t ap tiye l avan. Koze k gen isi. Konnen, konnen m di w. M reponn kesyon jan m poze w la. Wi, konsa m reponn li. Swa w tiye manman w oubyen w tiye tèt ou, kiyès w ap tiye anndan de moun sa yo? Pou m tiye manman m, pou m tiye tèt mwen? Wi. Mwen manman m ta pral nan paradi. Vòlè a ta pral nan lanfè tou dwat. A di w t ap tiye tèt ou, t ap tiye manman w. Nou toulède t ap mouri paske m pa t ap kite l sou tè a. Konnen, konnen m di w. Mezanmi, pa gen pwoblèm men, se t yon plezi pou te de chwa jodi a. Kòm nou konnen l deja, n ap toujou poze kesyon, n ap toujou chèche moun, men jodi a n te resevwa misye lakay nou pou n te poze l kesyon sa yo. Pa bliye nou se Depoze Show, nou fè tout bagay, nou atis, komedi, tout bagay, depi w gen atis nan non w, ou ka patisipe. Nou se Depoze Show. Prrrr.